Hello hello guys, sa ka fèt YouTube, bonswa tout moun kòman nou ye, m espere ke nou tout anfòm. Kòm nou toujou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye nou chak grenn an patikilye ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne sou chanèl la e lage yon kòmantè ki toujou pataje videyo mwen. Mezanmi timoun nan moman la pèmèt mwen di nou sa, YouTube cho, YouTube cho, YouTube cho. Non sèlman e pa YouTube sèlman ki cho, rezo yo cho. IG cho, Facebook cho, YouTube cho, rezo yo cho tout kote. Mezanmi, zen sa pale anpil sa, mwen pa konn jiskilè li ap sispann, Seyè. Mwen pa konn jiskilè l ap sispann. Se Fedna, se Jenny Queen, mezanmi timoun bagay yo melanje. E se si bagay yo melanje amèman. Mwen menm pou Fedna, franchman kè m fè m mal. Fedna pa sè m, li pa manman m, li pa ras mwen, li pa zansèt mwen. Men franchman kè m fè m mal pou l paske nan patiraj Fedna, Fedna pa gen yon moun vrèman ki avè l vre paske tout nèt yo chita y ap trèt li nan do. Men poukisa li oblije konsa? Si ke nou di nou ansanm avèk moun nan, epi nou chita n ap kale do l, n ap kale do l, franchman, Fedna, franchman, bay Boulòde tap cheri, bay Boulòde tap paske moun ou pa ta panse a se li ki ap trèt Fedna mezanmi, franchman bagay la di. E se si nou konnen Fedna gen Melissa ki ap travay lakay li, ki ap okipe de timoun yo pou li. Ke talè a li menm li te moute sou YouTube epi li vin pale yon bann koze de Fedna. Mezanmi li pa fè sans, hein. Pwòp moun anndan kay Fedna se yo menm k ap trèt li ankò mezanmi. Jenny Queen di konsa. Ti voice yo mezanmi li gen tout. A vle di Jenny Queen fè konnen ke tout moun ki kòm nou chita n ap peye di n ap fè l ap fè maji pou Strong, l ap fè maji pou Strong, li fè nou konnen tout moun nan ekip Fedna ki ap fè maji pou Strong yo li konn tout. E li di nou piga nou anmède l. Paske si nou anmède l, l ap lage, l ap lage tout ti videyo yo, ti videyo maji, tout ti bagay nèt alawonnbadè. Li fè yon pòs, li di konsa, bon, èske nou pa wè tout sa nou di m panche mwen pa panche, mwen ret pi dwat. An nou kontinye toujou lòl, m p ap panche m ap ret la dwat, m p ap koubi m di nou sa m ap ret dwat. Apre sa gen yon fanatik ki di konsa, men yo verite pwòp zanmi Jenny Queen di yon moun li panse sa, sa pa t ap pran lari, lè nou wè l pa t janm poste a, se kay bòkò Leogàn li konn al fè maji a. Li te ale kay bòkò a li di mache li twòp yo pa travay pou li, li te al retounen. Sa e fanatik k ap rablabla, rablabla. Li fè yon pòs li di konsa, nou la n ap anmède m, mwen pa anvi pale, nou la n ap chèche m kont pa fè m pale, mwen di nou, m konn twòp bagay, m pa vle pale. Nou wè m ret nan mwen, n ap anmède m toujou, talè m lage ti istwa ki tou kout la, san m pa lage long yo. Atansyon, atansyon, atansyon! Pou moun k ap di m yo bliye m yo, si se te vre m pa t nan okenn bouch yon ekip enpav sou rezo yo, m t ap tèlman kontan, s on bagay grav. Anplis, m bloke tout youtubè k ap fè bòz e m di yo pa site non m nan tenten yo, pito kreye fake paj pou yo swiv mwen. Bon m gen 2000. Konbyen moun moun mwen pa asepte demand yo paske se fake paj yo ye. Alò nou sispann site non m. L ap mye Mwen se travay mwen travay sou youtube, IG lèm gon ti foto m post li m pa vin bwase zen alò si nap oblije fèm lage tout moun nan won mezanmi bagay yo melanje bagay yo melanje a goch a dwat sa vle di tout moun ki nan patiraj Fednaelle yo ap trèt li alawonn badè alawonn badè moun Nou pi pa ta panse a mezanmi men franchman timoun m pa konn kote bagay sa prale men nou menm ki ka priye pou Fednaelle an nou edel priye paske vi malerèz la an jeu vi malerèz la an jeu ansanm avèk 2 timoun sa yo li genyen ke li ap leve an ki pa ditou fasil pou li e li gen yon piblik li gen yon sosyete mezanmi franchman bagay sa bay tèt fè mal bagay sa bay tèt fè mal franchman. Epi li di konsa, Jenny Queen di, Dermi ex TV, wè lè w ap sispann lave bouch sou mwen an genlè s on gras l ap ye. E wè lè w ap sispann fè moun ki pa konnen m sispann lave bouch sou mwen an, l ap bon anpil. Paske mwen wè anpil youtubè k ap di tenten de mwen, nou pa konnen m. Wè m rete tèt frèt la paske m wè vwa pa m yo ak screen pa m yo lè yo atake m nan lè m deside lage l la, Se sou story m ap mete l. Paske m pa kole sere ak okenn foli medya. Paske medya pa konn nan pati pri pou pyès moun. Tout moun ki pa vle wè m yo, m pa manje byen nou. Depi an oktòb n ap atake m mwen tèt frèt. Jodi a la, mwen nik poste afè m, mwen tande pale, pale. Note byen, Voice pa m yo se mwen k ap lage yo, m p ap pase pa okenn trèt, sèlman m di depi moun atake mwen m ap lage. M fini ak sa m di a e m pa kwè m ap pale sou sa ankò epi Dermi X TV ou mèt kontinye. Epi l di ankò, Pou moun k ap pale tenten yon sèl chanson o m ap fè maji pou Strong woy! Wow! Si n vle, m ka kòmanse mete ti pati kiyès k ap fè maji yo pou nou wi. Paske mwen wè nou renmen nonm Jenny Queen anpil wi oh Jenny fè maji oh! M konn yon ti istwa maji konsa ki tou kout. Si n vle, m ka lage l pou nou pou n sispann lave bouch nou sou mwen. Oh m fè maji pou Strong. Ala de radòt mesye. Ban m pa okipe moun ki nan box mwen k ap pale tenten yo. Koz si m okipe nou, m ap lage vwa yo ak tout screen yo avan lè. Son. Chak moun gen 100. M pral gen 1 an depi m ap sipòte pou nou la. Bèt jennen mòde. A bon entendeur, salut. Mezanmi timoun, m panse nou ka konprann. E tou nou ka wè kote bagay sa ap rive. Franchman ke le syèl kanpe. Paske gen de klan ki ap batay ansanm la, ke le syèl kanpe. Lè fini tou sa mwen pa ka konprann, poutèt kisa tout sa ki ap pase, ki ap simaye, ki ap sikile kay Fedna, pou pati Jenny Queen oblije okouran de sa. Mezanmi franchman timoun, bagay sa mwen pa ka konprann ni. Mwen pa ka konprann bagay sa. Hein? E sesi, Fednaelle merite anpil, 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 anpil pridans. Paske lè moun yo vin nan tounaj kay Fednaelle, moun yo nan salon, yo nan chanm, yo nan kwizin, yo nan douch, yo tout kwen! Alawonnbadè. Fòk Fednaelle veye l. Fòk Fednaelle ret rantre nan li menm. Fòk Fednaelle resezi l paske vi Fednaelle an je. Nou menm ki se fanatik fidèl li yo, an nou leve l nan lapriyè paske vi li menase. Mezanmi, ke bagay sa sispann. Antouka, ou menm ki t ap gade videyo sa, kite reyaksyon pa w, kite opinyon pa w nan yon kòmantè. Pataje videyo a epi tou abòne ansanm avèk chanèl lan si toutfwa ou poko fè sa. Envite yon zanmi, yon fanmi pou kapab vini grandi e fè pati de team sa. Bye bye!